desann. Ok, la mwen anndan Pawoti la, mwen lan yon gildiv. E pou moun ki konn, bon, pa gen moun ki pa konn gildiv. Pa gen moun ki pa konnen afè kleren. Sitou zanmi YouTube, Facebook mwen yo. Aben, m pral montre nou kòman yo prepare kleren. E la, nou nan gildiv lan la, n ap gade ansanm aparèy. Ansanm aparèy yo. Bon, ann ale la. Mwen wè gon chato dlo la. Chato dlo sa, kisa li menm li reprezante nan gildiv la? Se ladan yo mete siwo pou kann nan. Ok, e chodyè sa m ap gade la? Chodyè a, se li menm k ap koule kleren. Chodyè sa. E ladan mete rap la pou fè kleren, chodyè a. Ok, chodyè sa se ladan yo mete rap lan pou fè kleren an. Kounye a la m gade m wè, e tankou yon fou m wè la. Wi, sa e chapito bagay sa w ap gade a. Kòman l rele? Chapito anlè sa. Chapito anlè a. Chapito a, se li ki anlè a. Ok, fou sa li menm, kisa li fè? E li k bouyi kleren. Se li k bouyi kleren. N ap gade anba gon dife la, sa vle di bwa k ap boule pou bouyi kleren an. Sa e choven an, e ladan rap la ale. Ok, sa se choven an, e ladan rap la ale. Ok, kounye a m wè l gon tiyo ki alimante, ki soti lan fou a la. Basen koulèv, yo rele sa basen koulèv. Ok, basen koulèv la. Basen koulèv la, ki siyifikasyon l gen la? Bon, se li, e la, e li k rafrechi kleren an, e li kleren an pase ladan, li pase ladan. Li rafrechi kleren an dlo a. Bon, kounye a nou nan basen kleren an, n ap kontinye toujou. Bon, toujou nou wè espas anndan. N ap kontinye toujou. Bon, se kleren an kòmanse ap moute la, kòmanse ap sou la. Kleren an e la l soti menm. Debouche, debouche ja kleren an. Sa rele ja. Men ja, sa se kote kleren an soti an. Ok, se kleren an, se la l soti. Epi apre kleren sa li menm, li tou desann nan vil la. Oubyen l tou al jwenn Ok, la nou pral nan ja, n ap gade ja la. Manadjè ap bwè. Sa alkòl la k ap koule la. Ok, sa se alkòl la k ap koule. Sa se alkòl la. Men kilè l pral kleren li menm? Bon, li poko kleren la. Lè l fin koule sa nèt, li pral koule ti tou a pou kleren, pou fè kleren. Li pral koule ti tou a. Pral fè kleren. Ti tou a, yo konn di yo pa konn. Kounye a la ou pa ka bwè l la. Men sa m konn tande, yo di yo pa ka bwè ti tou a. Bwè l la, alkòl sa la, l ap fè w kache sa, l ap touye w menm. Li ka touye w. Ti tou a ap touye w. Nou tande mesye, nèg kleren yo. Moun ki pral swiv sou YouTube la, enben, ti tou a kounye a la, konpozisyon pou l vin kleren an, kisa ki fèt pou l vin kleren lè sot nan ti tou a la. Ti tou a koule anwo l nèt pou l vin kleren. Kounye a sa se, tout galon sa yo se ti tou yo bwè ladan. Tout sa e kleren. Li kleren. Men kounye a, gon bagay nou bezwen konprann. Nan ti tou a, èske ti tou a li menm kounye a lè l vin konpoze, li vin kleren an? Li vin kleren. Kòmanse ban kleren pou n bwè la, manadjè ap goute, oh. Manadjè la vin nan kleren li menm. Bon, nou konnen pwotestan, men mwen m pa bwè kleren. M ta di w, ti tou a se li k ap delye alkòl la pou l vin kleren. Ok, ti tou a se li k ap delye alkòl la pou l vin kleren an. Se li k kleren an. M ap montre w kòman m ap di w sa. Sa m ap di w sa, men ti tou a. Sa e ti tou a ki vini apre alkòl la. E sa vini apre alkòl la, e li pou li delye alkòl la pou vin kleren. Men li bon, ou vide pou wè li gentan bon, ou koupe, ou pa benyen ti tou ankò. Ou sa ou vin mete l nan pyès ankò, e chofe ankò. Kounye a la, otomatikman ou fin prepare kleren an la, w ap voye l al vann. Lavil bay machann. Bay machann. Sa e yo sa. Ok, konbyen yon galon kleren vann? Bon, isi, ann di pa egzanp, 120 dola. Si m vin la, m ap achte yon galon kleren 120 dola. 120 dola. Men ou vin nan bagay li a ba w la. Men kounye a, si m al achte l lavil la, konbyen m ap peye l? Bon, m pa konnen konbyen w vann li lavil la. Enben, ok. Isi, tan ou vin la, nou ba w la 100 dola tou. La nou ba w la 100 dola, sa vle di si m al vann li lavil la, m ka vann li 150 dola, m fè 50 dola benefis. Egzakteman. Bon bagay. E n ap raple gildiv sa a pou moun ki moun Jeremi la, ki lan ozanviwon lan, se Pawoti nou ye la, depi w bezwen bon kleren, bon, ban m non an, ban m non an ankò. Mwen menm? Pierre Molès. Pierre Molès, depi nou bezwen bon kleren, se vin kay Pierre Molès la, la, Pawoti. E la n ap jwenn bon kleren. E nou sot gade kòman preparasyon kleren an li menm li fèt. E Kadafi pa vòlè videyo sa non papa. M ap tag ou sou YouTube la ladan. Tout sa e pyès yo met siwo. Ok, tout sa se pyès yo mete siwo. Men gon bagay mesye yo renmen anpil, rap. Ah, bon, e li menm wi. Rap la. E lè w konpoze li rap la. Rap la, e lè l konpoze li rap la. Apre 3 jou li bon. Mesye yo di l bon anpil pou, bon, medam yo nou konnen depi nou tande bagay rap, mesye ap bwè rap, konnen kisa sa vle di. Ou satisfè m. Ok, sa li menm se konpozisyon toujou oubyen se. Nèt tout ladan met siwo pou lè l fin tonbe met nou pase nan chodyè a la. Ok. Se nan chodyè a. Bon, se la nou prepare kleren e moun ki bon tafyatè yo nou konn ba yo byen. Sa basen vidanj. Basen vidanj lan, se li ki la. E avè l nou konpoze fè sa toujou. Ok. Se avè l yo konpoze fè sa toujou. N ap gade anpil doum la ki gen. E si n ka bwè, n ap vin tou, mesye, depi n ka bwè, n ap bwè. Bon, mesye, lè gen di nou vin la, n ap bwè jiskaske nou sou. Bon, mesye sa yo, se yo mennen la. Se ou k mennen m vin nan Gildiv lan la. Ye, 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 se yon bout nan menm la. Kenbe sa. Manadjè a la, bon, yo bon, yo bout abriko pou mwen. Manadjè a la tou. Chilè, Gary, e Maxon. Kòman yo rele towo sa ankò li menm? Ti Fran pa gen non li menm. Nèg yo vin bwè kleren. Bon, se lan Gildiv la nou ye la Pawoti, nou deja wè kòman yo prepare kleren. Tankou brana. Ou ka bwè tout sa w vle, men w gen dwa pa ka al. Ou pa ka al ak anyen. Plen tèt ou avèk dlo. Manadjè a fin pale. Gary, mon veritab. Gary veritab bon. Bon, bon.